Pandan nou rive nan loko sa a, se lwa sa a yo rele Papa Loko. Se li menm ki bay moun plis konesans. M ap tou touche pwen sa a. Nou ne manbo, nou tout nèt, tout moun ou wè k ap di se achte l al achte lwa, e ou pa t gen lwa, ou pa t sesi, ou ne manbo. Menm lè yon moun t al inisye, menm lè yon moun t al pran ason, si w pa ne pou fè yon bon manbo djanm, ou p ap janm ka fè yon bon manbo djanm. Non. Ou ne konsa. Pa gen kesyon de oh e kouche l t al kouche yo te ba li. Non. Ou ne avèk fòs la. Ou ne ak fòs ou. Manman an gen kèk bagay pou l montre w, papa a gen kèk bagay pou l montre w, men fòs la se nan ou menm li ye. E m ap toujou di l, la force est en vous. La force est en vous. Ok? Sa vle di, Menm nan bala sa a, menm nan bala koulèv sa a, moun katolik yo, alò, gen yon sèten de vodouyizan ki di ke se Moyiz. Yo di imaj Moyiz la, Sen Moyiz. Moyiz twò piti pou l Danmbala wè do. Non. M konnen gen anpil moun ki renmen sen yo, m pa vle blese moun. Men Moyiz, Moyiz twò piti pou l ta Danmbala wè do. Danmbala wè do, se kreyatè a. Moyiz se te yon moun tankou m ki te gen don, ki te gen fòs, ki te gen, mistikman palan, lanati te ba l pouvwa. Menm Danmbala sa a te ba l pouvwa. Oke? Danmbala Wèdo nan vodou a reprezante Bondye nou. Dye. E se sa l ye. Daprè listwa, si n ap fè dè rechèch, n ap pral konprann sa k rele Danmbala a. Kote ke, pandan koulèv la te nan sou pye bwa a, m ap ba nou yon ti bagay tou piti, m konnen gen moun ki konn istwa sa a. Kote koulèv la te nan pye bwa a, epi pandan de mesye yo di w konsa moun yo te tou te nu. Adan e Èv te nu. Epi li nèke, koulèv la nèke di Èv, Ou mèt manje fwi sa, depi w manje l, depi w manje l, w ap gen konesans, w ap vin gen bon sans sou ou. Adan t ap mache tankou yon egare ak bòbòt li tou deyò, lòt la menm ap mache avè kòk li pow, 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 Èv, alò, Èv t ap mache avè bouboun li deyò, Adan avèk kòk li, m konnen n ap voye, nou renmen sa, ap pandye, bon se granmoun ki la, ou konprann, nou p ap di betiz, lè w di kòk se pa betiz li ye, ou konprann, kounye a la menm menm menm, yo fè l manje pòm nan, koulèv la fè yo manje pòm nan pou l te ba yo konesans. E sa ap fèt jouk kounye a la a, gen yon pakèt moun k ap goumen pou moun pa gen konesans. Inisyasyon se lè w al inisye nan vodou, Lè w inisye nan vodou, se bagay mistik w al aprann menm. Se gen bagay y ap kache, nou menm nou pa kache yo. Nou aprann moun yo, nou pa egoyis. Nan asongwe a, nan ason an, nou pa egoyis. Nan inisyasyon ason, nou pa egoyis. N ap montre w. N ap montre w. Until ke pitit la gentan gaye. Paske gen pitit ki fin inisye, ki vòltije kale. Ok ki vòltije kale ki kite manman ki kite papa lè sa ou pa gentan aprann e map redi nou l ankò yn ason kouche ason kouche pran ason paka fè w manbo ou ne konsa ou gen dwa al inisye si w pat ne pou te manbo ou pap janm manbo ou gen dwa al inisye yo paka fè w manbo ou gen dwa al inisye ason pou pran ason. Se sa fè nou e nou fè entèpelasyon avan depi yon moun di nou ta renmen pran ason nal rele nou rele granmoun nou. Nou gen moun pou nou rele nou fwape. Nou fwape se le mo nou fwape pou nou wè si moun sa ap ka resevwa pou yo di nou si moun sa ap ka resevwa. Epi depi moun nan yo di nou wi moun nan prale. Gen moun tou yo konn fin di wi yo ka bay li ka resevwa moun nan ankò l gate tèt li. N ap avanse toujou. M konnen nou konn ti istwa Adan e Èv la. Tout se koulèv la. Pouvwa koulèv la. Paske koulèv la gen yon enèji enòm. Li pa ka, li pa ka e, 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 ki jan m te di la, li pa ka Sen Moyiz. Sen Moyiz li twò piti. Twò piti pou l ta, pou se Sen Moyiz, pou se Moyiz ki ta reprezante l. Non, e pa vre. Moun yo confuse. Ou konprann? Moun yo vire bagay yo tèt anba, tèt anba. Alò, de nos jours, bagay yo ap on jan, moun bagay yo ap on jan, ap vin on lòt jan. Vodou ap vin on lòt jan. Malgre gen moun ki pa aksepte, ki vle toujou rete menm jan. Yo toujou vle rete nan menm jan. Men bagay yo, lè moun reflechi, ou wè gen bagay ki te konn ap fèt lontan ki pa t gen bon sans. Se menm jan nan Bib la, n ap wè gen nouvo, gen ansyen testaman, gen nouvo testaman. Men vodouyizan an pa janm vle evolye li menm. Evolisyon ap fèt, yo menm yo rete nan menm pozisyon an.